Epi si yon moun bezwen fè yon pòtre, l ap fè l nan yon foto epi w ap bay. Ok, èske kòm abitid ou ale plizyè lòt kote deja nan ekspozisyon? Dènyè ekspozisyon e premye ekspozisyon m t ale se te anba Lesplas piblik la nan okazyon Salon du Livre. Ok. Se kisa w ta renmen devni ò de atis? Èske sèlman ou fè desen, èske ou pa chante, ou pa ekri, kisa? Non. Sèlman desen? Sèlman desen. Premyèman, m ta renmen nan desen an, m ta renmen aprann lòt jèn ki pi piti ki ta renmen avanse nan desen an, m ta renmen aprann yo fè desen, tou sa. Ankouraje yo tou, paske yo ka fè l, e nan yo don an ye. E dezyèmman, m ta renmen yon atis entènasyonal. Trè byen. E se kisa w ap di avèk piblik la k ap gade w la? Se kòman si yon moun ta bezwen ba w fè yon pòtrè pou li, li ka kontakte w? Pou nimewo telefòn? Wi. Se 35 44 09 01. Redi l ankò. 35 44 09 01. Vwala, se jan w tande l la. Raple nou non an? Karine Yves-Naël Jean Jean. Karine Yves-Naël Jean ki soti nan komin Mibalè. Se yon jèn atis, li aje de janvye, li aje de 16 an. Depi a 8 an, li kòmanse fè, kòmanse desine bèl imaj. Si n ap remake, sa se èv Karine. Wè, sa se èv Karine. M panse ke li enpòtan pou peyi a, nèspa Karine? Nou remèsye w. Mèsi bokou.